Bonswa tout moun. Jodi a nou pral pale nou de yon bagay ki trè enpòtan ki se Explorer. Ok, Explorer a se kote ke nou kapab vini gras avèk adrès nou oubyen avèk ID tranzaksyon an pou nou vin verifye yon tranzaksyon. Ok, n ap kòmanse avèk Explorer Bitcoin nan li menm ki sou, ki se blockchain, ki sou website blockchain.com nan. So, lè m fin antre www.blockchain.com, ann imajine ke ou voye yon bitcoin ba yon moun, li di l pa jwenn li. Ou kapab pran swa adrès pa w la, adrès apati de li menm ou voye bitcoin nan ale a, swa adrès pa moun nan, ok, pou al sou blockchain nan pou kapab verifye adrès la. Ok, n ap vini, nou antre sou sit sa la, ok. Epi m ap klike sou menu an. Ok, m klike sou menu an. Mwen prale sou search block anba la, hash transaction. Ok, la m ap kole adrès, swa adrès moun nan oubyen adrès pa m nan. Ya, ok, kounye a m ka al dèyè, m pral dèyè adrès la. M prale nan Trust Wallet mwen. E m gen Bitcoin la. Nou konnen pou n jwenn yon adrès Bitcoin, se sou receive la pou n klike. N ap klike sou receive la, epi mwen kopye adrès Bitcoin sa a. Mwen tounen sou Explorer a, epi mwen paste li la. Mwen paste li la, epi mwen fè go anba. Ok, depi m rive la, li ta sipoze, ok. Ok, bon, li di m adrès sa poko resevwa okenn Bitcoin. Ok, adrès sa poko resevwa okenn Bitcoin, tout tranzaksyon yo t ap liste la. Bon, m pral eseye dèyè yon adrès ki gen, ki resevwa Bitcoin deja. Ok, bon, nou vini la sou Explorer Bitcoin nan pito. Ok, nou kapab wè tout tranzaksyon ki fèt yo. Nou kapab chwazi nenpòt tranzaksyon, men dènye tranzaksyon nou chwazi dènye a, te fèt a 10h19, ok. Lè nou ouvè l, men kisa n ap wè? N ap wè detay yo, n ap wè estati a, èske l konfime, èske l poko konfime, paske sa ka rive kote moun nan ap resevwa l la, gon nonb de konfimasyon pou l jwenn. Sa ka rive ou menm ou poko ba l konfim, li poko jwenn konfimasyon sa yo. Sa fè l poko jwenn li, ok, men sa pa vle di pa voye ou pa voye. Ok, la a w ap wè men ki kantite kòb ki ale, ok, nan ka sa a, se 88 dola, men ki kantite bitcoin, ok, ki ale, etsetera, men ki kantite frè ki ale. Donk sa li menm se pou blockchain Bitcoin nan. Ok. Nan video pase yo, sonje sa m te di nou. Ok. Gen de coin ki gen blockchain pa yo, men gen de coin ki fèt sou yon lòt blockchain. Ann di nou pran blockchain Ethereum nan. Blockchain Ethereum nan ki se Etherscan, gen de lòt coin ki yo kreye sou blockchain Ethereum nan. Donk tout coin yo kreye sou yon lòt blockchain, se sou blockchain sa, se sou Explorer blockchain sa pou nou al verifye avèk adrès nou. Ok, e se adrès sa tou k ap sèvi lè n ap resevwa coin. Ok, menm jan sou, ann pran egzanp, lè nou sou blockchain Binance Smart Chain nan, se menm adrès Binance Smart Chain nan nou itilize pou nou resevwa Cake, pou nou resevwa Bake, pou nou resevwa, I mean, tout lòt coin ki sou blockchain Smart Chain nan. Ok, kounya nou pral sou Explorer BSC Scan nan pou nou kapab, n ap tape BSC Scan, ok, li tou moute. Ok, sa li menm se, ou wè l make Binance Smart Chain Explorer. Ok, sa se Explorer Binance Smart Chain nan. Ok, li menm li yon ti pe diferan de Explorer Bitcoin nan. Ok, si nou pran nenpòt tranzaksyon la, nou pran blòk sa ki sot fèt nan 7 segond lan. Ok, la l ap ban nou tout detay de tranzaksyon an. L ap ban nou men ki, ok, l ap ban nou from, sètadi ki kote l soti, men ki kote l ale, siman sa, siman pil zewo sa yo l ale, se yon burn, ok, Ok, se yon kantite ki boule. Bon, se yon tranzaksyon konsa m te pran o aza. Epi men ki kantite valè la, 94 dola, etsetera. Donk, si nou eseye ouvè adrès sa, ok, si nou eseye ouvè adrès sa, kisa n ap kapab wè? N ap wè balans. Balans, sètadi se kantite BNB ki genyen sou adrès la. N ap wè valè BNB sa an dola, ok, yo tou mete nan to a. Ok, epi n ap wè token. Token sa yo, se tout lòt jeton ki sou Binance Smart Chain nan e ke moun nan posede. Nou wè moun nan gen anviwon 46, ok, an m efase, ki anviwon a 7 dola 90. Si nou defile la, e la, ann di pa egzanp, mwen genyen cake sou yon adrès nan, sou Smart Chain. Ok, se la pou m ale, pou m wè ki kantite cake pou m genyen sou Explorer. Ok, m ap vin la sou Explorer, m defile. Swa mwen antre, swa mwen antre non an, ok, oubyen, swa mwen antre non an, oubyen mwen defile la pou mwen kapab chache. Ok, se sa. Ok, se la tou, pa egzanp, si n pran egzanp airdrop Starcoin nan, ok, yon moun, pou l konnen si l resevwa Starcoin, l ap vini la, ok, l al dèyè adrès li, li pas adrès la, la, anlè a, ok, epi l search, epi l ap vini la, epi l ap wè Starcoin nan lis sa kanmenm. Ok. De menm tou, si nou sou blockchain Ethereum nan, website Explorer se Etherscan. Ok, youn nan bagay ki esansyèl pou m montre n, se ke, bon, non blockchain, non Explorer yo tou nan tèt mwen, men youn nan fason pou n al chache non Explorer a, nou ka al sou sit, swa sou CoinGecko oubyen sou CoinMarketCap. M ap vin sou mwen CoinMarketCap konsa, ann di m bezwen chèche sou ki Explorer m pral dèyè nenpòt coin, ok, ann di Ontology. Ok, m klike sou Ontology a. Ok, n ap kite l fin mache. Ok, m klike sou li. Epi, mwen moute la. Yo di m contract, yo di m sou Binance Smart Chain. Ok. Mwen gentan konnen se sou BSC. Oubyen m ka tou vin klike la pou m tou aksede a paj li a. Ok. Mwen vini la, mwen wè BSC scan nan. Men yo menm tou, yo kreye Explorer pa yo tou, ok, ki pwòp a yo menm. Donk, se la, si nou bezwen yon coin, nou bezwen konnen Explorer, se la pou nou vini swa sou CoinGecko oubyen sou CoinMarketCap. Donk, an gwo, videyo sa li trè kout, nou t ap pale nou de kijan, ok, nou kapab konnen yon Explorer, ok, kijan tou nou kapab al verifye yon tranzaksyon ki fèt sou blockchain nan. M remèsye nou tout, epi m ap mande nou pou nou kontinye pataje paj la, pou nou kontinye ede nou. A la pwochèn pou pwochen videyo.